Salut frè m ansanm avèk sè m sou chanèl sa ki vin vizite nou. Si w vizite pou la premyè fwa, nou konseye w abone. Ebyen si w pa la premyè fwa ou vini, ebyen nou di w byenveni. Ebyen jodi a sa nou pral pataje ansanm avèk ou, ebyen se yon enfòmasyon, se ke depi mwen grandi, depi mwen piti m ap grandi, mwen toujou tande tout moun yo toujou ap fè li. Depi yo fè move rèv, y al lage l nan twalèt, y al lage l nan latrin, y al flòch li nan twalèt. E menm legliz yo pran abitid yo fè li, kote anpil pastè, anpil moun, anpil evanjelis, yo di depi yo fè yon rèv, yo flòch li nan twalèt. E se ki efè nou pral wè ki sa genyen. N ap retounen avèk ou touswit. Me, or just your own bad habits? Well, why not flush it all down the toilet? That's what one temple in Japan's telling people to do in order to rid themselves of bad karma. Dubbed a divorce temple, it used to function as an asylum for women who wanted to split up with their husbands. Nowadays, though, modern divorce laws have made that function obsolete. It now helps people to break away from ill fortune by taking them to the loo. This person flushed away obesity, and this person got rid of bad luck in business. Nou wè o Japon kòman moun yo, yo adore twalèt lan. E kisa yo fè avèk twalèt? Yo ekri ve yo, yo ekri sa yo ta renmen, si se yon, tout sa ki rive yo de move, yo ekri l nan ti bout papye, yo flòch li. E sila ki pa gen twalèt ijyenik, yo lage l nan latrin. Ebyen se kisa, kisa kretyen an ta sipoze fè? Èske s on chemen on kretyen ta sipoze swiv? E lè n ap gade, ebyen mwen gen on moun mwen ki toujou ap rakonte m, li di m depi li pral regle on bagay, li toujou ap pede reve twalèt, se swa li reve l ap twalèt, osinon l reve men l pran nan twalèt, pye l pran nan twalèt, osinon l ap netwaye ti bebe ki twalèt sou li. Epi depi w wè jan de bagay sa yo rive, li di m bagay la p ap regle, bagay la p ap mache. E lè li fè rèv sa yo, e l toujou di m ke li toujou al rakonte yo, l al flòch yo nan twalèt. E sa ke nan plis rechèch ke mwen fè ankò, Ayisyen, lè Ayisyen ap rakonte voye rèv yo ale konsa, yo gon sakrifis yo fè, se ke yo voye yon twalèt ale, yon bout twalèt ale, osinon yo voye un peu pipi ale, yo voye quelque chose ale. Epi yo pa rann yo kont ke y ap adore yon lòt dye, ke y ap twonpe Bondye avèk yon lòt demon. Ebyen, gen yon mesye ki t ap temwaye, se sa k fè sa te pouse m pou m t al fè rechèch lan, paske gen yon mesye ki t ap temwaye, ki te ap viv nan mond envizib, ki te gen aksè avèk mond envizib, epi ki te vin ap pale de yon dye de twalèt, ou kapab al fè rechèch pa w, e ki rele Kloaksin. E dye twalèt sa, ebyen, li konn leve nan nwit, li pase nan tout twalèt, menm lè w se kretyen w ap dòmi, kote dyab demon pa ka antre anndan lakay ou, lefètke li gen aksè ansanm avèk twalèt la, lefètke tout moun ap voye flòch twalèt, ap flòch rèv nan twalèt, ebyen, ou ba l aksè pou l manifeste nan lavi w, pou l manifeste anndan kay ou. Donk, antanke yon kretyen, lè w gen yon bagay ke w ap regle oubyen ou wè w fè yon move rèv, e ou pa al kouri flòch li nan twalèt, ebyen ou priye, ou chase l, ou elimine l. E si w te konn chase rèv nan twalèt, ou te konn al flòch rèv nan twalèt, oubyen menm lè w pa t konn fè l, but nou konnen gen yon fanmi ki gen dwa te konn fè li, yon moun, paske nou konekte pa alyans, paske Senyè a li di li padone, lè li beni yon moun, li beni w de a 1000 jenerasyon, lè li padone tou, lè li pa padone, lè li ap pini yon moun, ebyen li ka pini moun nan de jenerasyon an jenerasyon, jiskaske jenerasyon ki repanti an. Se sa k fè fòk nou mande padon pou sila ki te konn fè jan de bagay sa yo nan fanmi nou. Ebyen, se kisa ki pase? Dyab la, nou konnen ke nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, nou konnen se avèk lespri ki nan fènwa, menm jan apot Pòl di li, avèk dominasyon n ap batay avèk prensipote, avèk otorite ki nan fènwa, ki nan lespri fènwa, avèk yon seri de lespri mechan, kriminèl. Espri sa se yon espri mechan ki kriminèl li ye, ki la pou l pase tout afè w nan twalèt. Si w pa vle adore l, e si w ap adore l, fò w adore l byen. Si w ap sèvi dyab, se swa mwen m toujou di yon moun, si w ap sèvi dyab oubyen w p ap sèvi dyab, ou pa ka sèvi Bondye ofwa, ou pa ka sèvi Bondye on pye agoch, on pye adwat. Se swa sa oubyen w pa sa. Se swa w ap sèvi Bondye oubyen w p ap sèvi Bondye. You have to make a choice. Ebyen, e. Gen anpil moun ki pa t konnen, anpil kretyen ki pa t konnen. Silvouplè fè pase mesaj sa avèk tout kretyen ki chita k ap rakonte rèv yo nan twalèt, paske mesye sa li t ap temwaye, li di, e gen yon lòt mesye ke m ap tande k ap temwaye egalman, e k ap pale de espri twalèt sa. Li di Bondye te pran l pa lespri, se konsa l te vin dekouvri espri twalèt sa. Ebyen, bon, lè Bondye pran l pa lespri, li pase vizite plizyè moun, li wè kote, e pa lespri li wè kote demon sa l ap antre lakay moun, mache anndan kay moun pou l kapab lage madichon. Ebyen, gen yon pwofèt, li antre lakay pwofèt lan, ebyen, pwofèt lan t ap dòmi, ebyen, li antre lakay pwofèt lan, li antre nan kabann pwofèt lan, lè pwofèt la byen peze kabann li, byen peze zorye l, epi pandansetan se avèk yon demon li annafè. E lè mesye an te vin nan zye klè, e li vin chèche wè pwofèt lan, paske se yon moun ke li konnen, li di pwofèt lan men kisa ki pase. Ebyen, pwofèt lan di wi, l ap batay ansanm avèk yon espri lontan, avèk yon espri fanm de nwi, tout sa l fè, li batay, li rakonte rèv nan twalèt, tout sa l fè, li pa janm ka reyisi, li toujou pèdi batay, li pa konprann sa k ap pase konsa. Ebyen, se lè a, mesye an di l konsa, ebyen, men kisa Bondye te montre m pa lespri, Bondye te fè yon vwayaj ansanm avèk mwen, men kisa ke mwen wè. Donk, men kòman pou chase espri sa. Premyèman, w ap priye. Lè w fin priye, w ap koupe alyans ou fè ansanm avèk li an. Paske anpil nan nou, menm si nou, mwen byen di ou, menm si ou pa t konn rakonte rèv nan twalèt, ou ka gon paran ki te konn fè l. Donk, fòk ou mande padon pou peche sa yo. Donk, lè ou fin priye, ou fin koupe alyans ansanm avèk yo, premyèman, w ap mande Bondye padon, w ap rekonèt ke ou an tò, epi w ap mande Bondye padon, epi, e anplis, w ap mande Bondye pou li kapab pran kontwòl nan lavi w. Lè w fini, w ap chase lespri demon sa ki nan lavi w lan, lespri twalèt sa, li pa gen otorite sou ou. Epi twazyèmman, w ap pran lwil sent, ou pral vide nan twalèt ou, w ap vide nan chawè, w ap vide nan senk ou, kèlkeswa kote ou genyen nan tou twalèt, latrin, kèlkeswa sa l te ye, w ap vide enpe lwil sent, kèlke gout lwil sent ladan l. Epi w ap kòmande espri sa pa janm pase nan tou twalèt ankò pou l antre lakay ou. An anglè, yo rele li the goddess or god, toilet god or toilet goddess or toilet, or the god sewer. Ou kapab chèche li, epi w ap kapab jwenn plis enfòmasyon. Donk, m espere ti enfòmasyon an li te ede ou. Si w se yon kretyen ki te konn rakonte rèv ou nan twalèt, silvouplè, pa fè sa ankò pou pa chèche plis pwoblèm, ni avèk Bondye, ni avèk demon, mete plis pèsekisyon sou sa w genyen yo, ou pa konn kote y ap soti. Donk, mwen renmen w anpil, abòne ansanm avèk chanèl sa si w poko fè li. N ap retounen ankò paske nou gen plizyè koze pou nou pale. N ap retounen ankò, Bondye avè w. Pase bòn jounen, ke le sang de Jésus kouvri w e ke Bondye ba w la.